Hey, Deka, sa m wè la? Ou pale. Meni, Meni. Wè vini Meni ki a? Cheri m pa rekonèt dam nan non men. An m te gentan jan mwen t ap poze m kesyon talè a èske se nèg mwen. M te gentan konnen yon lòt fanm ou te gen. Wi sa m te di w pa vre? Cheri m di w m pa rekonèt dam nan, kote m rekonèt li menm? Ou pa rekonèt li la? Ki bagay sa? Ki fout tenten sa mesye? Cheri vini. Pa manyen m. A cheri vini w non. Sa m ap pede kraze telefòn, m ap pede kraze, pede rele, rele, sa k pase, kisa k genyen? Paske m bezwen w ki fè m ap rele w. Di m, di m. E bezwen m bezwen w. Di m. Se sa k fè m vin la. Talè m sot kwaze ak Kati di m konsa ke, o, tout ti pawòl mwen avè w nou konn pale, ou rele Kati, ou di Kati sa. Poukisa ou di Kati sa? Wi, ou menm. M pa pale ak Kati, m pa wè Kati non. Kòman pawòl la wi? Non, m pa konn pale. Espre, paske m esplike w bagay yo. Non, m pa pale pawòl konsa ak Kati. Wi, ou di Kati sa wi, m pa renmen. Non, m pa di, non, m pa di Kati sa. Mwen pale avèk Kati, non, mwen pale avèk Kati, non, men sa w te di non, m pa repete Kati. Non, m pa di Kati sa. Sa pou Kati di m sa, Kati di m se ou menm menm ki di m sa. Non, m pa di Kati, m pa pale ak Kati. E sa Kati di m? Wi, e sa Kati di m, m pa renmen sa menm, m pa renmen ditou. M ap fè Katia mete w deyò, m pa konnen si Katia ap kenbe w, li kenbe w, men mwen menm m pa konn anyen de yon kote, tande. Cheri, m di w bagay, mwen, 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 m di w bagay, bebe, bebe, tande cheri. M pa di w bliye m, jere afè w. Cheri. Hey! Pa gen moun k ap sou fanmi isi. E fanm sa m wè ansanm avè m nan? Bon, m di w bagay, kote w soti menm? Kòman kote m soti? Ou pa mennaj mwen byen pou vin bay moun. Ki bagay sa? Yo, yo, m te ka fè tèt ou la, papa. Madam. Silvouplè, nan zòn nan rete? M pa ret nan zòn nan, m rete tou pre la. Yon ti patnè nan zòn nan ki rele Makenley. Makenley? Men li fèk vin rete nan zòn nan. Wi, yon Kongo. Wi, m pa rekonèt Makenley. Enben ok. Yo ki fout bagay tenten ou vin fè la menn? M pa rekonèt manzè menn. Ki bagay sa menn? Kounye a w pa rekonèt mwen Deka? Sa sa fout kase telefòn nan tèt ou menn. Non e ma fout chouchou la lanmèd. Ou fout fè mennaj mwen fout kite mwen. Yo m gen pou pase avèw mèd m te fout sa. Vrèman vre m te rankontre Kati, m te di Kati, m te pale sou sa ak Kati, men m pa konnen m t ap pran sa o serye, m te gen pou m di bagay, m te di l sa. Enben wè w te di l sa kanmenm. Wi, mwen pale sa ansanm avè l, men m pa panse. Wi, ou te di l sa kanmenm. Apre sa, apre jodi a, m pa ta vle pou m ta di w yon koze pou ta di. Ki bagay sa menm? Sa, sa, bon m pa rekonèt manzè, manzè vin fè bagay sa menm. Sa se yon lòt bagay, y ap esplike moun nan yon bagay, moun nan pa janm, o l bliye m se se lòt bon bagay. Deka pa dekouraje nan lavi frè m. Yon fanm avè w li kite w frè m lavi kontinye. Sa e pou m wè manzè m gen pou m jwenn avè l menm. M al nan tenten, gen rès mache a sou kote, gade ki fout tenten sa menm, shit. Non, non, bon m pa fè bò kote l se konsa. Bon Deka, sa w gen w dezole konsa? Ah, pwoblèm. Kòman pwoblèm? Bagay k ap trakase m nan menm sa. Sa k ap trakase w? M pa santi m nan nòmal mwen menm, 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 menm. Kòman sa? M pa gen anyen non. M pa santi m nan nòmal mwen. Men si w gon bagay ou sipoze pale paske e anndan kay la w ye, si w gon pwoblèm ou sipoze di men sa w genyen. Ou konnen m te soti avèk Asi, tande. Lè m soti avè l, m fè ti jwèt nou nan lari a, bèl ti womans. Apre sa nou chita n ap pale, nou te kanpe n ap pale. Gon demwazèl sot kote l soti, epi l vin di Deka ou te renmen avè m bagay sesi. Kati pa vle tande m sa map di a Kati fache lale tout bagay sa yo e tout bagay sa kap domine m Kati di konsa. M vle baw regle mwen la. Li pa yon gran bagay non, yon senp ti bagay li ye. Sa m konnen wap ka banm sa byen. Bon, ki jan de misyon li ye? Ok, m pral esplike w misyon an. Men misyon an. Apre sa zanmi ap kraze, lap gade li pap bon pou mwen avèw. Depi wè m pale yon ti bagay sekrè avèw, se kite sa la an sekrè. Ou konnen e ou menm ki pi bon zanmi m. Wi. Wi. Woy, m pa t dwe aji konsa non, m pa t konn ki jan de kisa moun yo t ap pale. E pou m te poze kesyon ankò. Genlè m al oblije al lakay li pou m mande l padon paske anfen pou jan m te wè l t ap pale a m panse yon relasyon m pa t konnen. Fò m al pale avè l ankò, m mande l de kisa yo t ap pale. Epi m ale. Li di m konsa, li t ap vin kote w pou mete m deyò, tout bagay sa yo menm. Sa banm konplikasyon ankò li te. Kòman l ap vin kote m pou l mete w pou m mete w deyò? Se sa m tande l di. Dam nan m pa rekonèt dam nan, li di sa, men m pa rekonèt li, tout bagay. Sa boulvèse m, ap ban m pwoblèm, monchè. E, bon m di w, poukisa w ap domine pou bagay Kati, Kati, Kati konsa? Men ou konnen se li ki te pran m nan lari a, se gras avèk li menm ki fè m rekonèt ou, ou konprann sa m di w la. Ebyen si Kati kite w, m la pou m ranplase l pou ou. Pou m ranplase l, paske. Ah bon? Wi. Se pa pou le moman ki moun nan gon ti pwoblèm avè m pou y abandone m konsa, pou m enfidèl avè l, ou konprann? Menm si w konnen ke e avan yè ou te di m fè yon bagay, bòs mwen te bòs jere sa, men m panse ke mwen m pa mennaj ou, m la avè w. Ou pa mennaj mwen la avè m? Depi ou pa konn depi ou fè yon bagay kòm ou kèl mennaj mwen ye? Dèlè, èske Kati vin kote w li di mete m deyò? Se pa fo. Non, Kati pa ka di m mete w deyò. M pa k mete w deyò. W ap ret la ansanm avèk mwen. Lè w ret la ansanm avèk mwen. Cheri, pou m poze w kesyon, èske w renmen m tout bon? Wi, m renmen w. M konnen ke e ou pwouve m ke ou renmen m tout bon, tout bagay sa yo, men Kati ap domine m moman sa yo la. Kati. Pa Kati, pa pale pou Kati. Ebyen. Wè, pa konn sa m pral di ankò. Ebyen, ou vle pase tout tribilasyon ke sa ka banm pwoblèm yo, ou konnen fò gen yon moun la ki pou ou. Ou vle, ou toujou la pou mwen. M toujou la pou ou. Nan bon tan, nan move tan, nenpòt jan l ye a, m la pou ou. Nou pase yon bèl moman. Mèsi. Ou menm tou. Alèz. Waw. Ou konn bèl wi. Fè yon ti bo pou mwen cheri. Hein? Yon ti bo pou ou.